Taka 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 ta Telema. M ap salye tout fanatik Wa Info 509 yo. Se avèk yon kè kontan ke m ap pote nouvèl sa pou nou maten an. Leta ayisyen resi fè yon bèl kout kat pou pèp ayisyen aprè tout mizè nou fin pase an Repiblik Dominikèn. Mezanmi nou pap pran tan. Leta ayisyen voye 10 bis pou ayisyen ki gen volonte pran machin pou y al nan peyi yo, ou pap peye yon goud. Sa vrèman fè kè m kontan, mwen di mesaj sa a m pa ka kenbe l pou kò m. Fòk mwen pataje l ansanm avèk nou. Ann al gade ansanm avè m silvouplè. Nou pa bliye fè travay lan, pa bliye abòne avèk chanèl lan, pataje l pou l kapab rive nan zòrèy lòt ayisyen parèy nou yo pou kè yo ka kontan menm jan avèk mwen. Bòn joune fanatik Wa Info 509 yo. Se pdg pa nou ki vin moutre nou kijan Ayisyen pwale nan peyi yo volontèman. La gen nenpòt 10 bis ki vin ranmase Ayisyen pou ale Ayiti gratis ti cheri. Men yo. Polis yo te kanpe maten an. Polis yo te kanpe nenpòt 3 bis ki te vin dèyè moun, yo pa t ale. Konpayi an genlè voye, m pa konn si se anbasad la, li voye 10. Men kòman y ap chaje la, men. Ay Fiusa, Alto de Fiusa, gen youn ki gentan ale. Pou nou ka wè kijan nasyon m nan pral nan peyi yo, volonte, men yo. Volontèman Ayisyen prale nan peyi yo. Si tout moun ki te kapab te ka fè l konsa, Dominiken pa t ap janm ap ranse avèk nou menm Ayisyen. Men yo, se konsa Ayisyen prale nan peyi yo volontèman. Eni. A gen nenpòt 10 bis ki prale Ayiti. Jiska lè gen bis vid la, si ta gen moun jiska prezan ki ta vle pran desizyon pou yo ale Ayiti, wi, wi, degaje nou. Men la, gen 10 bis pou Ayiti, volontèman.